E m di bonswa a tout fanatik mwen yo. Bonswa a tout moun ki abòne e tout moun ki fè pati fans mwen yo. Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen ka vin fon ti pale ansanm avèk nou. Koz n ap gade nou wè nou pa gen lòt pwojè k soti sou chanèl la e pwojè ki te kòmanse pa fini. Bon, nou tout konn bagay la deja, nou tout konnen depi se Sendomeng n ap viv, ou pa ka twò fin di ou serye nan tout sa w ap fè akoz de kriz peyi a, nou konnen ke blan pa vle wè nou, prezidan pa vle wè nou, sa fè nou pran anpil reta nan travay n ap fè yo. N ap wè nou kòmanse yon pwojè, li pa fini, nou kòmanse yon lòt ankò, li pa fini, se pa fòt nou. E n ap travay sou sa. Mwen fè nou anpil eskiz e m konnen nou renmen m e nou konnen mwen renmen nou tou. M fè nou anpil, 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 anpil eskiz. E m pwomèt nou pwochèn pwojè nou gen pou nou soti sou chanèl lan, sa p ap rive konsa. N ap kòmanse, gras Bondye, n ap fini. Ok. M fè nou anpil, anpil, anpil eskiz. Pa bliye, se pwodiktè pa nou, se Zag la. M t ap santi m vrèman koupab si m pa t vin fon ti pale ansanm avèk nou jodi a. M di nou mèsi pou sipò nou, m di nou mèsi tou pou pasyans nou. E m p ap janm bouke remèsye nou. Malgre pa gen pwojè k soti, pa gen anyen k soti sou chanèl lan, men m wè nou toujou ap sipòte m e nou toujou ap ban m grenn abòne yo. M di nou kontinye, kontinye, nou p ap regrèt sa. Mèsi, se tout sa m te gen pou m te di nou. Mèsi.